Cheri, bon bagay ke w fè m pa renmen l ditou, ditou non. Yo di m ou nan yon relasyon avèk Kelly P. Kelly P? Kisa se Kelly P a? Ah, ou gentan bliye Kelly P? M pa konn Kelly P non. Oh, bon misye toujou vin ap lakay la, se zanmi nou li ye kounye a ou di m sa? M pa sonje kiyès ki Kelly P a. E si m kwaze a misye, m ap fè gwo dyòl a misye pou ou wi. Ou pa ka fè dyòl avè l bebe, gon bagay ki pa Non, non, non. Moun ki di m sa, moun nan p ap ban m manti cheri. Moun nan p ap ban m manti vre non. Plis gen konfyans nan moun ke mwen? Non, e pa sa. Se pa misye k ap vin la, fon ti tann mwen la. Oh, sa gen frè? Bon, tankou nou menm Ayisyen, kòman nou fè gen kè chen konsa? Oh, sa k pase menm, ou gon pwoblèm avè m menm? Ou konnen mennaj mwen, bon zanmi m ou ye mèt la epi m tande w ap file l menn. Ah monchè, e pa vre menm, kiyès ki di w sa bagay sa menm? Oh, apa w di kiyès ki di m sa mèt la? Ah monchè. Yo, si e pa bon patnè m ou ye mèt la, m t ap rache tout figi w la. Talè, èske e pa bon patnè m ou ye pou m ta tonbe? Pa manyen m frè, pa manyen m, pa manyen m. Ou konnen devan madanm mwen m pa nan kakadès nèg. Ah monchè, men talè, ban m di w bagay. Tankou madanm ou an, ou panse se yon bon moun li ye? Kòman m pa bon moun nan? Ah monchè. Kòman m pa bon moun nan frè? Kòman m pa bon moun nan? Ah, poukisa wa, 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 wa. Kon, m ap fout rache dan w la papa. Non, wè, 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 pandan w ap pale a la, gade, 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 gade tè a pou wè. Men madanm ou ap byen pase, men madanm ou ap byen pase son. N ap toujou ret zanmi, n ap toujou ret zanmi. Enben, non, li pa.